bonswa avèk tout oditè, tout lang long, tout tripotay, tout moun ki gen lang, tout moun ki ap chache bon jan enfòmasyon, tout enpav, radotè ou menm ki pa gen anyen pou fè ou son a rien à faire. Jodi a mwen antre lakay nou, nou vin pote bon jan enfòmasyon pou ou menm. Jodi a nou te gen anpil bagay nan lari a kote lari a te tirbilan. Pa konn si m byen di pawòl la men m konnen se turbulente. Egzakteman medam e mesye, te gen 3 chat ki te vin pote plent pou leta ayisyen. Yo di leta ayisyen lage twòp rat nan lari a, rat yo bay chat yo pwoblèm, chat yo oblije antre anba kabann al kache paske bagay la grav nan Pòtoprens kote chat yo santi lavi yo menase, rat yo twòp nan lari a yo pa konn kiyès pou yo ta manje. Donk, fòk nou voye je gade chat yo medam e mesye. Lòt pwen k ap fè aktyalite se kote yon gwo kamyon sot kote l sòti li ranvèse yon ti foumi podyab ti foumi an pèdi ni je l, ti foumi an pèdi ni 2 pye l, ti foumi an pa gen moun pou l rele li te vini nan radyo lang long pou l te vin pale enfòmasyon an ansanm avèk nou. Sa fè lapèn mezanmi pou w ap gade yon ti foumi byen inosan konsa pou yon vye malandren sot kote l sòti li pase sou ti foumi an. Medam e mesye, lòt pi gwo pwen k ap fè aktyalite nan mond lan, se ke yo resi mete yo resi mete lapat sou Madan Jak. Yo resi mete men sou Madan Jak. Lapolis resi kenbe Madan Jak nan pèlen paske Madan Jak vòlè twòp mari moun. Yèreswa yo te bare l avèk 3 gason ki t ap fè gèdè sou li. Madan Jak prezime li se inosan. An nou pral tande Kisa Madan Jak t ap di ansanm avèk nou? Radyo Lang Long avè nou silvouplè. Arete bouzen, arete yo! Bon, mwen menm mwen s on bouzen, tout moun konnen m s on bouzen mwen menm. Dayè m t al nan konkou bouzen yo te kouwone m poutèt m se yon bagay la. M pa konn si gen moun k ap gade vide. Nou konnen m s on atis deja, ou konprann? Nou ripòte m, m konnen n ap fè e ripòte m. Mwen menm m oblije m bay mo an kreyòl, m s on pit. M s on moun, tout moun konn sa deja, m s on moun ki gen yon kouwòn sou tèt mwen pou sa deja. Sa vle, e pa yon bagay m ap fè pou la premyè fwa. Bon, sou tan, sou tan dè tan, lè 20, tankou, avan 28 jiyè 1915, m te ann Ayiti, tout lè, pil blan yo te desann, yo te desann sou do afè m. Sou do afè m, yo te konn jwe do kreyès, pitit. Pou e kounya pou yo ta vin arete m. Mesye m wè w kenbe m avèk yon ti tèt minòt nan men m la pito w ap retire minòt nou an wi. Si se bak chat pou m ba nou, di mwen li. Si se yon pan kabann n ap bay, m pa konnen paske mwen nan ti kaj. E sèl ti bagay m poko fè. M wè polisye sa yo kenbe m. Yo genlè jalouz nan moman an la. Mesye m p ap reponn ankenn kesyon ankò non. Ansyen nonm, ansyen nonm mwen ye wi. Gade, oh, pitit sa bèl. Li fè egzakteman 5 è 79 minit 23 segond nan radyo Lang Long. Se te avèk nou, on fanm san pidè, Madan Jak. Kote l sòti a, li pa konn kiyès pou l akize on otonòm tankou m. Koupe videyo a, kanpe l, kanpe l, kanpe videyo a.